Loudi. Gade la, Loudi, ki eta w ye la? Sa k pase w menm? M malad. Ou malad? Ki maladi w fè? Maladi a k fè w pran lari ansanm avèk valiz. M pa t konn wè w konsa mwen menm. Ah. Sa k pase w menm? Esplike m, w ap kache m yon bagay? Non, m p ap kache w anyen. Konnen. La. Ou fè m sezi. M pa t panse si m t ap wè w konsa menm, menm, menm non, menm yon jou. Menm nan dòmi non, m pa t panse si m t ap wè w konsa. Ou konnen, lavi a e konsa l ye. Tout bagay gen revè. Kounye a, kote w pral avèk bout sak sa nan men w lan la? Ah! Se ta pou bout sak sa, bon, li gen twòp bagay dèyè l, m p ap gen tan pou m esplike w. Tèt chaje. Avèk de pantalon, genlè pa menm gen mayo masa anyen menm. Epi kote pil rad m konnen w te genyen, pil bagay ou nan lari avèk yon ti bout valiz. Sa w fè avèk pil bagay sa yo m konnen w te genyen an? Ki bò w pral la a? Pou m byen di w, kote m ye a genlè e la m ye. Kote m rive e la m santi m ye. Paske m pa gon kote egzak pou m prale. Jis pou m mete w klè m nan lari. M pa gen kay, m pa ka peye kay, jis nan lari la sa. M sezi. Kot mennaj ou? Ah bon? M pa gen mennaj. Kot dyaspora a? Ah, se konsa w t ap di m, oh, kite Dèlo, sesi sela, pou yon moun ki ka ede w kounya la, e ou menm, kote moun ki t ap ba w lajan, pil bagay, kot mennaj ou t ap okipe avèk kòb dyaspora a menm? Tout moun sa yo ale. Gad yon pwoblèm mesye. Men ou pa ka ret bò lari an konsa la non. Ebyen, fòk m oblije rete paske m pa gon kote m prale. Paske nan lari m dòmi, e la m leve. Ebyen sa w ap fè, ann ale. Kibò? Lakay mwen. Ann al lakay mwen, ou konnen bon zanmi m ye, pou valè bagay ou fè pou mwen, gade chak lè m gen pwoblèm m toujou al kote w, ou ede m, kounya m kwaze w konsa la nan sitiyasyon sa la, m pa ka kite w konsa, imajine w kounya m arive jwenn travay, n ap byen viv kounya, m ap mete w lakay mwen annatandan, epi aprè n ap tcheke yon kay pou ou, pou w ka rete ou menm, aprè sa w a chache fè yon bagay ou menm pou ede tèt ou. Bon, sa w di yon bèl ide wi, men pou jan m te ye, se si yon jan ke se mwen ki konn ap ede w oparavan, m pa wè mwen ki pral kòmsi lakay ou pou se ou k ap ede m, malgre lavi a mande sa. E lè ou menm ou te konn ap ede m? Bon, m pa t janm panse si mwen menm m te ka vin nan eta sa tou, men ka pa m nan pi mal. Antouka sè, m pa panse ansanm avèk bagay sa yo. Mwen menm m pap gen kè pou m ale kite w la. Pou valè bagay ou fè mwen epi pou jan nou ye, m pap gen kè pou m kite w konsa. Ann pran bagay ou ann ale. Ebyen, kòm ou di. Mèsi. janm ka sispann remèsye w pou sa w fè pou mwen. Ah sista, ou pa bezwen fatige w. Mwen menm tou lè m te nan pwoblèm, ou te konn ede m. Ou konnen se pou sa moun gen zanmi. Se youn ede lòt. Paske lè m ap imajine, si se pa t ou menm, jiskaprezan m te kab dòmi nan lari. Se ou ka wè sa w fè pou mwen an yon ti kras bagay, men pou mwen, yon pakèt bagay ou fè pou mwen. Paske m te vin rive yon pwen, menm manje m pa ka manje, menm dlo se moun m ap mande ti gout dlo lakay yo, paske m bouke mande kinyento pou m achte dlo. M te vin santi m raz, e lè m rete m ap reflechi kijan mwen te ye, kijan m t ap byen pase, e pou m wè m vin tonbe nan eta sa. M te wè sa vrèman biza. M wè se ou menm ki vin ede m. S on bagay m pa t janm atann. Paske m konnen bagay yo pa t, m konnen bagay yo pa t janm bon pou ou. E se si m pa t janm kòmsi panse si yon jou m te ka twouve m nan pozisyon m te ye a. Paske w te wè vi w t ap mennen an te yon bon vi. Bon vi m te panse l te ye. Antouka sè m, sa m ka di w pa dekouraje. Sa m fè pou ou an, bon, ou te konn fè l pou mwen tou lè m te nan moman difisil. Men kounye a, gras a Dye, Bondye fè mari m jwenn yon ti travay l ap degaje l. Kounye a, jan m te ye lontan an, m pa konsa ankò. Se sa k fè m ka ede w. Bon, sa m ka di w, annatandan kote w ye lakay lan, m ap fè mannèv pou ou, pou n ka fè m yon ti kay pou ou menm pou w rete. M pa konnen mennaj ou an, si w ap toujou nan pale avè l. M pa konnen, nenpòt lòt moun nan ou te ka genyen, ou ka toujou abite nan kay la avè l. Epi, lavi kontinye, sè m. Bon, pou kesyon mennaj lan, m pa panse ke misye ap retounen ansanm avè m ankò. Malgre m toujou renmen l, men daprè sa m fè a, mwen di l se pa vre, men se verite paske lè konsyans mwen vin ap poze m kesyon, sa m t ap fè yo m pa t sipoze fè yo. Si tout fwa ke ou avèk yon moun, li p ap travay, ou pa oblije al fè de sakrifis ou panse k ap bon pou ou epitou pi devan ki ap vin yon k ap vin pi gwo echèk nan vi w. Imajine w, m te renmen l, li te renmen m, li te konnen m p ap travay e m te konnen l p ap travay. Si fi sa pa vle, pa janm vle pran apèl mwen non mesye, gade koze m pral eseye rive gade. Cheri, sa k ap fèt? Kòman kiyès sa? Ou vle di ou pa wè kiyès k ap rele a la? Kòman sa k fè sa? Ou pa, ah, sa vle di kounya menm tande ou pa vle tande m ankò? Li koupe apèl la wi. Sa w fè la? Men cheri tande, men fò w tande, men pa konsa fò w tande m tou. Eseye tande sa m pral di w la, eseye tande m tou. Eseye tande m. Ok, men ban m di w bagay, ban m di w bagay cheri. Men m kwè omwen ou ka padone. Ou pa ka pase tout tan w pou se yon ti bagay ki pase konsa epi w jis chwazi abandone m nan fason sa poutèt yon fi. Men lavi a pa konsa. Se pa konsa vi a ye. Ou wè sa m di w la? Se vre tout moun ka komèt yon erè, ou pa konn sa? Menm jan jodi a se mwen ki komèt erè sa m panse depi Steve ou ka komèt yon erè konsa tou. Sa vle di poutèt yon fi ou chwazi abandone m. Mwen menm, li te konnen m pa t ap travay, li pa t ap travay. Tout sa k te nan tèt mwen, daprè lanmou ke m te gen pou li, se lajan. Ba l lajan pou l ka ret avè w. Ba l lajan pou l ka ret avè m. Nan mwen menm, se mwen k renmen l, li pa renmen m. Sa vle di, pran lajan an, pouse l lajan pou l ka renmen m. Epoutan, se pa t janm sa k te enpòtan. Epi wè li, wè kote bagay la mete w. Epi gade jan w te konn ap ban m konsèy, di m kite mari m, bagay, li pa ka fè anyen pou mwen. Epi gade jounen jodi an, gad jan l ye. Epi wè, jan w di konsa, li te konnen w pa t ap travay, li menm tou li pa t ap travay. Si w te fè menm jan avè m, ou pa panse jan m ye jodi an la w t ap toujou konsa? Ou pa t ap janm gen anyen mal ki te pase w. A mwen menm m pa t ap travay, mari m pa t ap travay. Men parapò avè lanmou ki te gen antre nou, li konprann mwen, m konprann li, yen renmen lòt epi jodi an la se mwen k ap manje. Sa montre w tou, lè yon fi ansanm avèk yon gason li p ap travay, pa kouri pote boure se yon lòt ki te gen, ou pa t konn kòman l te fè gen. Ou konprann sa m di w la? M konprann wi. Epi lè yon jèn fi ou renmen avèk yon gason, ou pa dwe ap, paske l p ap travay pou w ap kouri pasi pala, fò w kenbe tèt ou, fòk ou gen pasyans nan lavi, fòk ou gen pasyans. Se pa sa jodi a m pa t ap la mwen menm. Kounye a gad sa k rive m. M ka konprann, men sa se yon bèl leson li vin ye pou mwen, paske sa m ap andire la, se mwen pou ki ta di w sa w fè pou mwen, anfen Serafen. Pou m byen di w mwen menm, kòm ou te la lè n t ap fiyanse, kòm kounya bagay yo pral ofisyèl. Trè byento m pral marye. M pral marye. Lontan n te konn ap di mari, madanm, se poutèt tan nou te gen, kounya la, se bon madanm a misye. Bon. M espere yon jou ou menm ou ta marye tou. Bagay yo pral chanje paske leson sa m panse sa p ap repwodui nan vi m ankò. Enben antouka, kòm nou kanpe la lontan, solèy la te cho anpil. Sa w panse si n fè yon ti avanse, n al achte bagay pou n bwè? M pa tèlman swaf non, paske m pa santi anyen ka desann nan gòj mwen. Enben, kòm nou te fè ti soti antre, pou w pa t santi w mare. Sa n ap fè, n ap antre, kòm ou p ap bwè anyen. Ann antre. Lè m rive m ap ba w ti dlo. Enben ok, ann ale. Ok. Pa gen pwoblèm cheri, men tande, ok. Ban m yon chans omwen, ban m yon chans omwen pou yon sèl fwa ankò. M pwomèt ou m p ap janm fè sa ankò cheri. Ban m yon sèl chans non omwen. Ou wè sa m di w la, ban m yon chans omwen pou m ka rekòmanse cheri. Men sa w di. Ok, pa gen pwoblèm cheri, pa gen pwoblèm. Men ap rele nou wi. Gade kijan w sanble avè yon moun mwen konnen m te kwaze deja wi. Ebyen mwen menm menm wi. M pa kwè se vre. Sa k fè sa? Ou pa sonje se ou menm lè ou te lè m te avèk mennaj mwen an ou te. Wi mwen menm menm Neyou. E pa vre m ap reve oubyen? Pase men w nan zye w pou wè si w ap reve. M pa kwè sa, m pa kwè sa. Oh, ou reyèl wi. Ou twouve sa? Men a rezon paske jan m te wè w nan lari, bon eskize m si m di sa devan madmwazèl la paske m pa konnen. M pa t gentan esplike w Loudi jodi a w ap tou konnen. Sonje lè m te sot lakay ou an? Lè m t al dèyè kòb la nan men w lan? Ou pa sonje? Lè n te kwaze devan baryè lakay ou. Ah, wi, wi. Ebyen nan lè m sot lakay ou. Ou leve w lo? Avèk jenòm sa. Epi mesye a kòmanse ap detaye ban mwen san m pa mande l, o l ap viv nan yon palè, li nan yon kay Ki palè? Palè nasyonal? Men se mwen k ap ba ou pitit. O l gen bèl machin, o si l ap mache a pye se li menm ki vle sesi sela. Kòman w ye? M anfòm e ou menm? M trè byen wi. Ou sanble yon moun mwen konèt wi, m sanble m te wè w kèlke pa wi. Mwen menm? Wi. M pa kwè sa paske m pa yon moun ki pran lari souvan. Ou pa t ap mache avèk yon mesye m wè nou te vann yon chenn, m t achte yon chenn nan men w, pa t ou menm? E mwen menm. Ok, m wè sa vrèman, ou sanble avè l vrèman. Tande non, an reyalite poukisa w te vann chenn sa menm? Bon, m pa kwè m ap ka di w poukisa. Men poukisa? Mwen menm m wè, m ap gade w nan lari a, m wè w mache tankou yon mare kò w mare w bèl, m wè w se yon bèl moun. Men pouki w mare kò w konsa? Men jan m wè w mare kò w la, ou se yon timoun k ap mal pase wi la. M p ap mal pase non, e fason m sa. Non, vizaj m ap gade a pa sanble a jan w konpòte kò w non la. Poutan m renmen jan m ye. Ou gen mari? Wi, bon, w te wè m avè l. Ou pa di w te wè m t ap Sa k te di m se mari w? W ap ban m manti la, byen petèt li gen dwa se yon moun, paske jan m te wè mesye sa pa sanble mari w, yon bèl timoun tankou w, yon mesye cheve nèg la bagay, m pa kwè sa. Sa k fè l la sanble mari m? Oh, bon, yon moun rasta, moun nan, moun nan, yon fanm pantalon sou li, vye chemiz sou li, byen lèd, bèl timoun tankou w. Bon, se mesye lèd sa w al pran pou sa. Poutan m renmen l konsa wi. Wè mwen m konn m ap di w sa la, m byen gade w la, se avè m ou ye la, m t ap fè w bèl timoun. Bèl timoun nèt, wè m pa t ap kite w mache a pye jan m wè w mache a pye la. Ay, se vre m di w la. Mesye ap fè m ri. Non, tout bon wi. Sa k di w m a pye, m gen dwa fè yon ti mache konsa? Non, men jan w wè la, ou pa sanble moun k ap byen pase ditou. Poukisa w oblije fè tèt ou pase Paske mwen tèt mwen mare a. Antouka cheri, jan m wè a la, jan m wè w, ou se yon bèl timoun. Èske w pa t ap renmen woule yon bèl machin, pou w ap viv nan yon bèl kay, pou w gen machin pa w? Paske isi, nou gen enpresyon se kay w ap lwe. An reyalite, ou pa ta sipoze nan lwe kay. Ou pa t ap renmen sa? Ou t ap woule bèl machin pa w, kle machin ou nan men w. Bèl kay nan bèl chato, ou pa t ap renmen yon bagay konsa? Epi aprè, lè yo vin mete m deyò nan kay la, ou konnen mwen a mari m nou pa t gen telefòn. Epi nan lè m pran lari avè malèt mwen nan men m kwaze mesye ansanm avè mennaj li. Ey, mesye! Vin pale nou silvouplè. Moun nan bezwen nou se li k pou ta vin jwenn nou. Men cheri, s on fi li ye, petèt s on pwoblèm li ka gen, m wè l a malèt nan men l, ann eseye ale. Ann ale kanmenm, li ta sipoze travèse. Ann ale cheri, se fi li ye. Oh, apa se ou? Oh, ou konnen? Non, m pa konnen dam nan non. Oh, ou pa sonje m, ou te kwaze ansanm avè m. Bon, okontrè, nan pwoblèm m ye la wi, mèt kay la mete m deyò. Mari m nan yon zòn m pa konn kote a, men si n kapab ede m, li mèt se 1000 peso n ban mwen, m ta met bib pou m ka al kote l la, petèt m ta kwaze avè l. E pa sèl mwen w ap gade. M pa konn moun, m pa konn dam nan non. Ah wè, ou pa konnen? Ou pa konnen, ou pa sonje ou te achte nan men m, ou te achte yon chèn nan men m. M byen kwè e chèn sa wi, ou te achte nan men m, m te menm ba ou l pou pri l pa t vo menm. Epi gen yon jou swa ou te kwaze ansanm avè m, ou t ap mande m lanmou, ou t ap ofri m bèl kay, bèl machin. Mwen menm, epi ou twonpe mwen. Wi, ou menm menm te vann ou chèn nan pou 20 000 peso. Ah wè? M achte nan, m achte chèn nan byen chè, e pa nan men m t achte l. Wi, Chèn sa w di m w achte byen chè an, ou bliye sa w te di m? M pa konn madam nan non, m pa konn dam nan non. Ou pa konnen l? A di manti l ap fè sou ou. Manti, kote m konn dam nan? Ou still ap pale toujou malgre tout sa l di yo. M pa konnen, m pa konnen, e pa vre, l ap fè manti, m pa konnen l. E vre. Kote w rekonèt mwen madam? M t ap koze avè w, di mwen m t ap koze avè w. Wi, Retounen repete sa l di w ankò. Li fè anpil pwomès, kisa? Wi, li ofri m bèl kay, li di m konsa ou si m avè l, m ap alèz, li ofri m bèl machin, tout bagay. Ah wè, s on mantè w ye, s on mantè w ye, se sa w fè. E pa vre cheri, kote m konn dam nan? Ann ale, ann ale. Ale kibò m pral ansanm avè w lan? Kontinye eksplike m cheri, sa k pase? Kòman w fè rekonèt li? Se kwaze m te kwaze avè l pandan m t ap vann chèn ki nan kou l an demwazèl, epi m te vann li chèn nan pou 20 000 peso paske m te nan nesesite. Epi aprè l te vin kwaze ansanm avè m, li kanpe m sou wout mwen, l ap ofri m bèl bagay, men m pa t okipe l paske mwen m gen mari, m pa t vle kite l. E pa vre cheri, e pa vre, m pa konnen l, m pa konnen l. Fon silans, fon silans. E kounye a sa k pase m wè w a malèt nan men w? Mèt kay la mete m deyò, mari m pa la, m pa konnen, m pa konn kibò pou m fè, m pa wè si pou m monte, si pou m desann. Antouka chouchou, m vrèman dezole. Paske m se fi tou, si m te nan plas ou. Kite m pale, kite m pale wi, fè silans. Fè silans! Cheri, m vrèman dezole. Paske se fi m ye tou, m konprann sa k ap fèt la. Antouka, kòm ou di m chèn nan, se nan men w li t achte l, konn sa m ap fè pou ou? Sa w fè la cheri? Kite m. M di w fè silans. Bebe vin ale kite m. Waw! Fè silans mwen di w. Ou pa konprann? Men kot dam sa soti li menm? Kòm tout sa l ap di yo pyès pa verite. M pa konnen cheri, m pa konnen, vin ale. Cheri, chèn nan se nan men w li t achte l. Ou nan nesesite m pa konnen ou ka jwenn li, ou ka mete l nan pla n, ou ka fè yon bagay avè l. M rete pi devan la, kay mwen pa two lwen, m pral ansanm avè w, sa m jwenn nan m ap ba w jis pou w ka met bib. Epi ou wè ou menm, ou wè ou menm? Cheri, sa w fè la? Bliye nimewo m, bliye si m egziste, wout kay mwen. Epi ou wè, pa eseye tcheke m ni sou Facebook, ni sou Instagram, pyès kote. Lè m rele l, mesye etone. O, mwen menm m rekonèt ou. Atè l pran ti dam nan ba l kalòt, menm chèn nan. M te vann li pou 20 000 peso a, li fè ti dam nan konnen l achte l pou pil kòb. Kisa? Tifi an tèlman sezi, paske misye s on mantè l ye, tande, misye tèlman s on mantè l ye, l fè kòmsi l pa t konnen m menm yon jou, epi tifi an remèt mwen chèn nan, l pran m li vire l pouse misye yon kalòt. Bon, si m te nan plas manzè, e de m t ap ba li pou mantè. Ah, antoulèka ou fè m pito pale a mennaj mwen pou l tounen avè m paske m ap gen pwoblèm avè w. Wi, ou oblije fè l tounen paske se ou k fè l kite m. Moun nan ap ofri w bèl machin pandan li wè w nan mizè, wi. Poutan l ap sòti a mennaj li, menm yon bekàn li pa gen. Men kounye a w ap byen pase mwen menm tandiske mwen m ap soufri mennaj mwen kite m pa vre. Ebyen cheri se pa mwen menm ki fè w ap mal pase. Men se akoz de ou menm ki fè mennaj mwen kite m. Jounen jodi a la wè, menm dòmi m pa ka dòmi men paske m ap panse a mennaj mwen. Ou oblije pale avè l pou l tounen avè m. Ou oblije pale avè l pou l tounen avè m kareman. Non, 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 ti dam sa pa merite w. Non men tande, tande, tande cheri, m pa, ou pa konn bagay la. Imajine w, m te di w on pa, ou konn gason, ou toujou bay ti pawòl. Men w pa oblije al rele devan pou m wè m a mennaj mwen di m te rele w. Men si w ta pou bon m di w, Loudi, talè, talè. Mennaj mwen kite m devan, li ban m kalòt epi l pran l al avè l. Loudi, ban m di w, si w te nan plas mwen kisa w t ap fè? Pandansetan moun nan t ap ofri w bèl bagay, pandan ou nan pwoblèm nan ou wè moun sa, kisa w t ap fè? Vòl plezi nan kòd m t ap vole. Ah eh nou menm nou menm nou pa tande wi m tap vole nan kòl mèsi. Talè talè ey lè m pat konn lè m pat genyen ou pat rekonèt mwen epi kounya kijan w fè wè se mwen menm. Oh ben ben janm wè w la la m wè wap gen plis. Non sa vle di pa E sa wi se sa mache ok mache kraze fwaye moun lè fini nou mete nou Mwen menm kap kraze fwaye w epi al mal pase w tande mwen map fèk kare byen pase cheri. Tèt ou genlè pa bon epi l pa retounen avè w menm. Tchiaw! Ann ale kout pa la pa okipe l. Okipe enpav la, l fè madanm ni kite l nan bay manti, kounya l ap vin lage chay sou mwen. Jan m konnen jan w kale pitit, li t ap jwenn se avè w l te ye. Bon mwen met tèt lè tifi an te fout yon kalòt l ap bat pousyè. Courage, c'est la force de caractère. Ah ouais. Fermeté que l'on a devant les dangers. C'est capable d'affronter les souffrances dans toutes les situations difficiles. Et n'oublie pas, il y a la charité. Je vous assure, il y a plus de bonheur à donner qu'à recevoir. C'est la vertu qui porte à vouloir et à faire du bien aux autres. La charité, c'est de mettre en application le commandement qui exhorte tout un chacun à aimer son prochain comme soi-même. Lord. Ce proverbe est digne de foi. La charité bien ordonnée commence par soi-même. Avant de songer aux autres, il faut songer à soi-même. Aprè yon pakèt tan de soufrans, dèlo epi Neyou retwouve soulajman. Kote ke yo reyini sou tab avèk Ti Jera, chèf travay li, pou yo manje an fanmi. Ti Jera t ap fè yon dènye pale avèk yo, kote ke l pral vwayaje, l ap kite antrepriz la nan men Dèlo pou Dèlo jere. Anpil bèl pawòl, kè kontan, se nòmal lè w aksepte soufri, ou pa fè sa k pa bon. Kanmenm ak pèseverans, w ap finman pa reyisi. Antoulèka frè m bon vrèman nou wè nou la nou pa konn sak fè nou rele nou la nou pa pran la Bondye se premye pozisyon premye pozisyon e pou yonn te ka plis rekonèt lòt an premyèman pou prezante w madanm mwen se Berlo donk se mesye Berlo se li. Koulye a ou konnen m gen pou m soti. Se li k pral jere biznis lan pou mwen. Pati ofisin nan, pati sa a m deja remèt li, tout bagay deja nan men l, ou konnen m gen pou m soti, se li k pou jere biznis lan. Sèl sa m ta renmen pou nou fè pou mwen, menm jan l ap voye sou tout sa m gen yo, menm jan tou pou nou te jere tout sa m gen epi youn voye sou lòt. Pou nou wè kòman nou ka jere sa byen. Dakò? Antouka, mesye Gérard, se jodi an. M byen kontan rekonèt madanm ou, sa se madanm mwen tou. Neyou. Kontan rekonèt li. Bon, sis mwen gade alò pou moun nan mwen pase fè anpil dyalòg ansanm avè l, anfen. Kenbe di, pa lage. Se sa. Ok, n ap fè sa. Bon, Jera, e kòm ou te ban m done yo deja, kòman pou m jere bagay yo, e anplis ou prezante m madanm ou, m kwè ke gen bagay madanm ou pral ede m jere nan moman an tou pandan se tan ke ou gen pou w plase. E m gen pou m kontakte Otantik tou, paske gen de rapò se misye ka, m ap ka remèt yo. Bon, misye ou konnen. Misye m pa bezwen di w anyen, depi l te di w wè li di w lan se ta w si m te la. Ya, pandan w pa la. Konsènan de travayè yo tou, dèfwa ou konnen gen travayè ki yon ti pe rebèl. Sa vle di si kèk bagay pase, e m ap kontakte Otantik epi l a di w sa k pase, epi desizyon k ap pran an tou, ou menm w a bay mo pa w epi pou nou ka konnen kisa. Misye nou gen lòt pwoblèm non, men antoulèka kenpòt sa travayè w ta fè ansanm avè w, kenpòt erè ou mèt kontakte Otantik. Epi l ap ede w jere sa ka byen pase. M gentan planifye ansanm avè l. Gen kèk ti bagay m konnen mesye yo m konn kòman yo rebèl anpil. Paske gen anpil nan yo ki rebèl, monchè, anfen. Yo konn fè m sitèlman nève, yo konn menm sot lage anvan lè nan travay la paske yo vin fè m nève anpil m pa ka ri. Kounye a m konnen ou gen pasyans w ap ka jere sa pou mwen la wi. Monchè, si m di w m pa kontan se pi gwo peche m rankont mwen avèk ou jounen jodi a paske ou wè vi an sa w fè se li w wè ladan l paske Otantik se yon ansyen kondisip mwen, sa vle di lè bagay yo pa t twò bon pou misye pandan nou te lekòl, se ansanm nou te konn fonksyone. Epi se konsa lavi, m vin tonbe, m vin pa sou anyen tou. Epi jounen jodi an se li menm ki vin fè m gen kontak ansanm avèk ou, fè m vin ap travay. Se gras a li menm ki fè m nan pozisyon sa jounen jodi an. Se sa k fè m di yon moun lavi an, sa w fè se li w wè. Nenpòt sa w fè l ap swiv ou nan vi an depi se pozitif l ap vin pozitif an favè ou menm. Alò, m ap jere tout bagay yo pou ou, pa bezwen enkyete w. Kòm m te di w deja, nenpòt sa k pase m ap fè madanm ou konnen e m ap fè Otantik konnen tou pou nou ka konnen kisa nou dwe fè, pou nou ka konn ki desizyon nou dwe pran tou. Monchè m renmen sa anpil. Bon, monchè, se yon zanmi m ta swete pou pa janm lage. E misye pale m anpil de ou. Si jounen jodi a ou ka rive nan pozisyon kote ou ye la, apre Bondye se gras a misye. Paske monchè, misye pale anpil de ou menm e di m depi nan piti nou rekonèt e nou leve ansanm, ou jan fè. E tankou se ti frè w ou te gen ansanm avè l. Ki sans misye pale m de ou menm? Monchè, m p ap twò rete non Jera. Alò, m gen kèk bagay pou m al regle e answit, m swete w bon vwayaj e lè w rive, w a rele nou, w a fè nou konnen ke ou rive an byen. Epi n ap toujou rete an kontak pou antrepriz lan ka mache byen. N ap fè sa paske m p ap lage nou, m ap toujou rele pou nou kominike pou nou konn kòman biznis lan ap jere. Ebyen, kòm m di w sa deja, m konnen se yon gran ou ye, nou pa t ka pa vin fè ti chita pale sa a, monchè, e m prale. E Madan Jera, m kontan rekonèt ou. Mwen menm tou m kontan rekonèt ou. Antouka, kòm Jera gen pou l sòti, nou pral jere bagay yo ansanm avèk prensip, jis pou nou ka jere biznis lan. Wi, mwen ta swete pou biznis lan byen mache, lè mari w vini, pou l wè ke nou travay. Wè, m kwè sa. Cheri menm jan m di w la, ou wè misye kòmsi m te la. Pa gen lechwa, kòmsi m te la, ou mèt mete konfyans mwen nan li menm, m konnen l p ap vòlè konfyans mwen. Bon, antouka, m remèsye w anpil wi pou jès lan ou fè ansanm avè nou an, pa rapò avèk jan mwen menm a mari m te ye, ou pa rive pa travay sa, jès lan konte pou mwen anpil. M di w mèsi anpil, mesye. Bon, pa enkyete w. Si m te gentan konnen nan sitiyasyon la nou te ye, nou t ap gentan anlè. Menm si nou pa t gentan nan yon nivo ki tèlman wo, men kanmenm, nou t ap gentan nan yon bon kòmansman. Antouka, m di w mèsi anpil. Ok. Ebyen Jera, pa vin vin rete. Anben bon, m pa gen bon non paske fò nou konnen. Monchè m swete w bon vwayaj wi. Anben, respè epi tout bagay nan men w. Ya, madan Jera, nou sòti. Nan lavi, fòk ou gen anpil pasyans. Se vre nou chak k ap viv, nou gen yon vi, lojik. Men vi nou youn pa menm. Pa kite pyès moun entimide w. Li enpòtan pou konn pouki w ap viv, pou konn kiyès ou ye e pouki ou dwe viv. Nenpòt pozisyon, nenpòt jan w ta renmen viv, se ou k pou travay pou li. Anyen p ap vin sou wout ou fasil, men ou dwe batay pou al chèche l. Ni soufrans, kalamite, move vi, aprann konnen sa yo pa pwazon. Aprann konnen razè pa dife. Ou ka razè, ou ka soufri. Se menm jan an tou, si ou travay, si ou pèsevere, ou ka rejwi. Lavi isiba pa fasil frè. Se ou menm ki pou transfòme de mouton a lyon. M ri lè m wè n neglije matematik poutan vi chita sou kalkil. Chak moun gon kreyon nan men w, w ap trase. Si w trase pa w la mal, ebyen se ou k trase vi w mal. Whatever sa w ap fè nan vi a, se travay ou travay pou li. Ou reyisi, ou travay pou reyisi. Ou echwe tou, ou travay pou echwe. Pa koute pyès moun k ap di w p ap anyen. Pa koute pyès moun k ap ba w vye konsèy, fè w al pèdi dinite w pou ti kras monnen oubyen pou vye grimas. Ou dwe toujou kenbe tèt ou wo. Lite jouskobou. W ap ka gade tout moun nan zye, w ap fyè lè w rive kote w dwe rive a. M ap di l ankò anyen pa janm fasil. Aprann konnen pafwa ou se jis yon mouton. Men ou gen yon kè lyon. Aprann konnen tou pafwa ou se yon lyon k grandi an chat. So, konsidere vi sa kòm yon forè. Avanse tankou bèt. Nou ka wè klè. Loudi t ap byen viv, byen pase mete sa l vle, pran lajan nan men dyaspora, okipe mennaj li. Franchman tout moun te ka wè sa l t ap fè a pa t bon. Finalman, mennaj li dekouvri ke l pa t fidèl e sensè avè l. Li arive kite l. Li toujou bon. Jèn fi, pou n viv byen, pou n rete fidèl, rete sensè avèk mennaj nou. Aprann soufri avè yo. E nou menm tou mesye yo, aprann konnen lè fi a soufri avè nou, lè sa vin bon, li dwe bon pou ou menm avè l. Aprann respekte moun ki te renmen w, ki te ba w valè, lè w pa t anyen. Moun ki te kwè nan ou pandan w potko menm kwè nan tèt ou. Toujou sonje moun ki te respekte w pandan non ou pa t sinifye anyen. Li toujou bon pou gen anpil zanmi, li toujou bon pou gen nouvo zanmi. Men pa bliye sa k te konn kenbe men w lè w t ap bwate. Aprann soufri ansanm ak moun ou renmen an e pou rejwi ansanm ak moun ou renmen an. Sa moutre klè, lè ou kenbe dinite w, lè ou fè respè tèt ou, ou kwè nan travay, ou gen pèseverans, w ap rive. Delo ak Niyou se yon bon egzanp. E vin wè Ti Jera ki se te yon moun ki te gen yon bon kè e k te inosan nan istwa a tou. Li arive jwenn yon lòt fi, ta sanble li menm pi bon ke Loudi. Kote ke li vwayaje, li kite antrepriz li nan men Dèlo pou jere. Li fè l konfyans. Nan lavi tout sa w fè se li w wè. Ou travay pou melon, ou p ap jwenn papay. Toujou fè afè w dwat pou w ka kenbe tèt ou wo. E w ap finman pa rekonpanse, li mèt se a la dènyè minit. M ap redi l ankò, sa w fè se li w wè. Se te Otantik, tèt libreri bouch diksyonè a. Baw!